Gwo konfizyon sur la mort de Michael Benjamin, de son pseudo Mikaben, fils du légende Lionel Benjamin, une icône dans la musique haïtienne. Bref, yon gwo bout salitasyon espesyal avèk chak moun ki deja ap gade videyo sa. Merci de nous rejoindre sur Univers Extra TV et déjà bienvenue dans Univers Extra Promo. Aujourd'hui, dans cette vidéo, on va parler de la confusion totale du décès de Michael Benjamin, nou konnen sou non Mikaben. Nan dat ki te 15 oktòb ki sot pase la, nan Accor Arena an Frans, kote devan plis pase 10 000 moun, le groupe Carimi ta pral bay yon pèfòmans live, yon gran konsè ke anpil moun t ap tann, kote atis Mikaben te gen pou l pèfòme. Pandan atis la t ap pèfòme, te gen yon videyo ki te montre nou ke Mikaben pa t oke. Kòm se pasyon l, li moute, l al fè sa l konn fè, l al fè sa l renmen fè ki se chante, amize l avèk fanatik li, jwe mizik. But, aprè yon si bèl pèfòmans Mikaben te fin bay nan gran konsè sa, atis la ta pral desann stage la. E pandan l ap desann stage la, Mikaben tonbe. Anpil moun te enkyè nan foul la, yo t ap mande sa k pase, sa k pase. Aprè kèlke minit, Michael te vin anonse ke fòk nou leve Mikaben dans la prière. E aprè kèlke zè, e se yon lòt nouvèl ki ta pral vin jwenn nou kote Richard Cavé ta pral pòs pou l di li pèdi meyè zanmi l. Bon, entènèt la ta pral chofe, nouvèl sa ta pral fè anpil moun mal, anpil moun ta pral poste rest in peace legend, rest in peace legend. Genyen moun k ale pi lwen, yo di se nan refòme gwoup Carimi an ke Mikaben viktim. Brèf, nou pa pral la. Aprè Mikaben fin ale nan anbilans, èske gen yon repons definitiv ki te di ke Mikaben mouri? Gen yon dam ki monte live ki di Mikaben petèt nan koma. Paske pa gen yon grenn moun ki defini lanmò Mikaben. Menm manman l pale, papa l pale, gen anpil moun ki di yo pa fin kwè nan diskou sa yo, gen yon bagay ki kache ke yo ta renmen konnen. Sèl repons yo ta renmen gen sou lanmò sa, èske gen posiblite pou Mikaben toujou an vi? Mwen menm bò kote pa m, antanke fanatik, e aprè anpil videyo, anpil pòs ke m ap gade, m pa an Frans, men daprè sa m konprann, ta sipoze gen yon sous enfòmasyon ki di ke men kòman medsen an di Mikaben mouri. Li viktim de kisa? Gen anpil moun k ap di se arè kadyak, gen anpil moun k ap di se bwason ke l te bwè, but pa gen yon repons pou lanmò Mikaben. Ta sipoze gen moun ki di w, yo di, wi li mouri, genyen ki anonse dat fineray, genyen k ap di fineray nasyonal, jiskaprezan se bòz pou anpil moun. Dwe gen yon repons sou kesyon lanmò Mikaben nan. Men jiska dat mwen menm, m poko janm ka kwè. Men, gen anpil koze k t ap pale sou lanmò sa a, kote pwofèt ta pral di Mikaben pa mouri, gen anpil lòt moun ki te predi lanmò Mikaben. Aprè, gen anpil manbo ki te di yo te gentan pale de lanmò Mikaben, se yo k di, se yo k dat. Pou lenstan n ap pale la, Mikaben mouri. Paske se nouvèl sa a ki vin jwenn nou depi 16 oktòb 2022. N ap konsidere l annatandan nou jwenn tout eleman enfòmasyon yo pou ki konfime ke definitivman Mikaben mouri. Oubyen èske l nan koma, èske gen posiblite pou l toujou rete an vi? Bon, m pa pral pi lwen nan videyo sa, se jis yon konfizyon ki genyen nan moman an sou kesyon lanmò a. M ap di mèsi avèk chak grenn moun ki te pran le swen pou gade videyo sa e tande sa m t ap di a avèk anpil atansyon. M ap di w si w te renmen videyo sa, pa bliye lèse yon like, kite yon kòmantè pou di sa w panse e sitou abòne avèk chèn YouTube Univers Extra TV pou ede nou grandi e sitou pataje, pataje tout kote. Mèsi, babay tout moun, a la pwochèn.